Ou pa santi w frape m? M pa frape w non frè m. Epi, kòd bèf sa w retire la? Gade, m gon moun k ap vin kote m la, men, fò sòti, men. Ki bò w konnen m prale? Kot kay vwazin nan legliz pou le moman la. Kòman vwazin nan legliz la? W ap oblije ale wi men. Bon, w ap fè manje men. M pa di w al lakay vwazin nan non, w ap oblije fè lari papa. Paske m pral gen moun k ap vin kote m nan, m pa pral aksepte pou la. Ou byen fò di m bagay sa, fè lari. Yo di w e bagay la traktè m ye. M pa kèk traktè, ou pa k ap di m fè lari. Enben, lè moun nan vin la, ki kot. La fout fè chalè menm. Ou pale twòp. W ap oblije. Ou sanble gon boul k ap ba w moliman anba dèyè w wi. Kòman sa menm? W ap oblije pran lari a pou w wi menm. Kiyès k ap ba w moliman? Desann volim ou non. Ah, ou pale twòp nan tèt mwen la. Ou gen manje? Si m gen manje, m bay manje papa. Tout afè yo manje w menm. Desann anba. Ay, m fout grangou la. Bay, ma 1 pousan. Depi w manyen m la, m tou desann a zewo. Konn sa pou fè a nèg sa non menm. Eh, sa pou yo fè avè m? Ou tou sanble yon ti jwèt kote m nan. Ou tou sanble yon ti jwèt. Antouka, m ap tann moun nan menm. Sa w ap bwè la? Ji. Sa k nan moun nan sanble yon pipi yo refè wi. A vle di dlo pa t ka di m nan wòt l ap bwè dlo lapli. Lapli tonbe, w ap bwè dlo lapli. Fò w deplase vre menm paske moun nan pa lwen vini non menm. Bonswa. Kòman w ye cheri? Anfòm wi. Apre sa. Hey! Ou bon ya wa wa wa. Bagay sa. Ah, pou tèt ko men, e bagay sa m pa renmen avè w la. Èske m pa di. Ha? Se bagay mwen toujou detounen. Ok, ok, ok. M kwè, m kwè. Kòman ou kwè a? Se deplase pou deplase avèk ou kwè a. Ou sonje m di w. Men poukisa pou n deplase a? Hey, Babi, ak gen la. Ak gen la, Babi. Ou vin kay nèg. Lè w ap mache fè nèg, ou vin kay nèg. Ki kesyon sa? Ki kesyon w ap poze timoun sa la? Bon, la sa, ou pap avè l? Nèg k ap manje si moun li pap bay moun. A ou menm, se te gou bagay la. Ou te vin nan yon bagay, m wè misye pa ba w kòb pou semèn nan. Nèg sa, misye al nan mason ap vòlè pèl moun pou l al vann. Ay vòlè l ye. E pou lè sa m te di misye. Si, wè misye pa moun non. A nèg sa yo wi, m konnen gen 4 moun, gen 4 moun. A, ou menm, depi se nèg, avè m sèlman poko, mwen m pa pran mawon w. Ou vòlè, ou vòlèz ou ye. A, ban m mete yon maskilen. Ou vòlò, ou vòlò. Ou te rekonèt moun nan deja? M sonje m te wè l yè swa m t ap dòmi menm. Ou sonje m wè l yè. Pa pran pa avè l. Vòlò e. Yo, lè moun chèche moun pale non menm. E, frè, pa gen ti jwèt. E, pa gen ti jwèt. Sa w pèdi nan ti jwèt li. M pral, depi l bon, m pral jwe. Kòman ou pral jwe? M pral jwe avèk zanmi m yo. Ou pral jwe avèk zanmi w yo. Apre sa, cheri, kòman ou ye? Kòm ou pa t la, m pa t janm santi m anfòm nan se kon la m anfòm nan. Visye! E visye yo ye! E vòlò e! E vòlò! Ou kouzin ou ye? Sa k pase misye la li menm? Alo. Misye, ah, frè m. Wi! Kounye a ou bezwen menm avè m tou. W ap mande l sa l ye. M se tou, m se. M se nèg. Bèl. Cheri, epa ou pa te vin wè, men misye te vin wè la k t ap pale anpil. Bon, m pa vle l ba w, se bon san pou pale. Misye konsa misye ye menm wi. M bay poutèt sa m te di misye m gen moun k ap vin kote m la pou l deplase. Li pa. Lè w vin kay mennaj ou, w ap fè travay. Kenbe sa nan men. Sa misye ap di la? Eh, oh, li pa travay menm. Li pa travay. Oh, e lè misye marye avè w, fò l ba w travay men, kenbe sa nan men w. Mesye, pale, pa kite misye. No, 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 no. Yo, Tito. Yo, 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 m ap fè di. Ou bezwen deplase? M gon rès manje m ban w. Mwen al pran? Mwen al pran. Tout rès manje w la, ye? Mwen pran. Ah! Misye bon moun. Wè misye te gen 3 fanm la di l kite yo. Mwen menm ki fè kite yo ay. Ou nèg ou pa ka viv de kal avè m. Fò m viv wap byen jere m fò m fò m fò m. Ale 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 ale. Mennaj ou gen kat nèg. Ale, ale. Ou gen twa nèg. Ale. Poto. Na mumu na too much. Ki bò? Sou ki tab li ye? Anndan gen plizyè tab. Yonn nan tab yo. Tab ou konn, tab ou te met manje pou ti dam ki te vin kote w lòt jou a? Fout ale mèd. Wouyy! Talè! M bliye, ey, se gon tifi ki te di m li bezwen w wi. Ti fanm ou gen anba. A tifi a! Le monde part en couille.